Istwa sa a rakonte nou yon jenn gason ki rele Jonathan. Li te nan menm klas ak mennaj li ki rele Daniela. Men, nan klas la tout medam yo te renmen misye pou fason li. Men akoz de jistès misye, li pa t janm arive twonpe mennaj li. Sou katran, Daniela te arive mennen Jonathan lakay li. Men akoz de pawòl vye zanmi t ap bay Daniela, li te fè yon plan pou l te pase misye yon tès, pou l te ka wè si misye diy pou l te marye. Rete swiv avè m. Tande non! Tande! M di w non! Non! M pap ka ba w nimewo m. Oh non! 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 Jonathan! Sa w t ap fè avèk demwazèl nan la? Ban m telefòn nan. Baby, sa w wè a se pa sa non. Kiyès sa Nathan? Demwazèl lan ki kanpe m l ap mande m nimewo telefòn mwen di non m pap ka ba li. Nimewo telefòn ou epi men l gentan rive la. Baby, bon se bon m ap di l non, pa touye l osi ke m ap di non. Ki lè m te dwe fè? Baby, s'il te plaît, baby. Eh, Jonathan, ou konn sa k pase, rete avèk demwazèl la. M te gentan sispèk wi depi lè. Baby, s'il te plaît, s'il te plaît. Ou wè menm swiv ou pa ka swiv toutan w ap ba l koudèy. Nou genlè panse m pa t ap veye l wi. Baby. Wè nan ki bagay manzè mete m la men. Jan m wè m renmen mennaj mwen, piga mennaj mwen tou kite m non mesye. Baby! Kyèt! Ki tenten misye ap fè m la? Ou mande moun nan yon nimewo telefòn l ap fè stil. E mwen menm mwen bezwen nimewo a. Mwen l ap vin pale m de mennaj mwen konn sa m fè pou mennaj li a. Antouka m wè ti fanm li an byen fache, m pa may de sa. Sa m ap jere li m ap okipe. Fò m pase yon lòt fason pou m ka pran nimewo telefòn sa nan men misye. Fò m jwenn nimewo telefòn li kanmenm, fò l ban mwen l. M byen renmen nèg la, li byen nan stil mwen. Li pa konn kote l pran la non. Fò m gen nèg la kanmenm. M renmen nèg la anpil. Ah. Yo, yè m kwaze w Ledi frè. Bon sa frè. Anba menn, anba pandan m kanpe m ap pale avèk tifi a menn, Stacy menn. Pandan m kanpe m ap pale avè l, epi n ap ranse. Epi yon zanmi l vin parèt, zanmi an parèt, bay, oh, m kanpe, m ap fè ti face, m ap gade. Epi m fin pale, fin bay, fin dyaloge. Epi men zanmi an se yon famasi l ap chache. M al genlè pa konn kote ki bò famasi an ye, epi m di l ban m mennen l. Oh oh! Stacy di non, ban m ale, m ka ale pito, bay. Bon m tèlman nève frè. Kisa mwen te fè shit sa menm? Twòp respè m ba li. Apre sa sa w fè menm? Wè lè nèg yo ap di ti bannann mwen li a, yo gen rezon, m te sipoze taye l. Se pa ti bannann mwen li vre? M pap gen kè, m pa kwè ba m ap rèd pou li monchè. Sa k fè sa menm? Ti sa w li ye? M gentan twò alèz. Ah pa se kaka frè twò alèz a fanm yo di w. Amitye m gentan gen. Ki bò sa, ki amitye ki a fanm menm? Ah, an pasan, sa k pase a ti fanm nan yè? Ah kaka vre wi menn. Ye, sa Tayou gen nan kòl mezanmi, apa li peche ti koup la viv? Hehey, gad yon tifi mesye. Pitit sa depi l wè gason ti afè l bat, m pa konprann kòman jèn fanm fè konsa. De tout fason mwen menm fò m wè kòman bagay sa ap fini paske menm mwen menm m wè ti nèg sa, menm mwen menm tou mwen renmen l. Dayè li byen kanpe, yon bèl ti gason. M ap gade pou mwen menm a Tayou kiyès k ap gen nèg sa, mwen menm fòk m gen. Kaka voye. Ah, kaka voye. Bon bè a menn. Kòman kaka voye? Manzè fin mete m kanpe baz. Li di l ap vin kote m menn. Yo bwè mwen t ap pase avèk yon gwo vye mal nèg menn. Ah yo ri menn. Yo! Tande sa! Mwen bay alfa yo, nou pa bay piyay. Nou pap kite chans ale. Wè depi moun nan, wè depi moun nan te gentan di w. Yo m nan parèt menn, yo m di w, bro eskize menn, m ap vini. Non monchè, ba la fèt konsa monchè. Kòman sa fèt konsa la? Bon moun nan nèg li menn sa m pral fè la frè. Si po t ap kwit. Oh, pou m t ap kwit menn. M t ap jere may mwen frè. Sa k gen m t ap fè la de menm. Frè, se ki la? Oh! Ah, m pa bon menm menn. Ah, m pa tou chita la ba plen m ap plen la menn. Mwen vye ledi a menn, soti la ban mwen anyen menn. Sa k fè sa? Frè, m te gen avè 3 jou la menn, depi l al travay menn, li pa janm pase kote menn, li pa gen anyen. Bon menn, wè menn telefòn mwen la menn. Li pa ba w kòb? Ah monchè, bon, m konnen w bwasè menn. Kisa? Ki peyi frè? Eh la menn, se tan yon moun pase la ou ta bwase, men se, ou konnen m pa nan bagay vòlè monchè. Ah, di m konnen w bwasè monchè, ou te ka takse manzè menn. Se wè m pa wè l menm, m ap rele l m pa jwenn li. Yo, m gon gran pwoblèm. Mwen sot lekòl, m tou depoze valiz. Wè mwen, m a min sa m te ye, m depoze valiz mwen la kanmenm tou bòbri menm. Sa k pase? Yo, ou kwè gon yon ti dam nan klas lan menm ki fè mennaj mwen kite m? Kiyès ki ti dam? M pa di, yon ti jan wouj, men fè ti bagay nan tèt li. Yo, pandan ke m. Tayou! A pa konn non l menn. Bay Tayou, manzè, sa k pase menm, sa l fè w? Yo, pandan ke m kanpe menn, mennaj mwen an di m, li bliye yon bagay anlè a, l al pran l. Kwè manzè kanpe l ap mande m nimewo l ap bay, m pa okipe l. Ah, e sa rele pwoblèm nan menm. Bon, pa menm bon, èske ou konn ka? Bon m di w. Ka kisa? Non mon frè, wè, depi jan w ap pale a la menn, sa pa pwoblèm. An moun vin kote w menn. Mande w nimewo telefòn ou pa ba li l. Mwen menm frè m, pou m pran nimewo yon fanm la baz. Se kòb pou m ba li wi. Kou nan yon fanm pa kote w menn, e mande w nimewo l menn, sa pa yon pwoblèm? Bon m di w ka. Ah! Men pi gran pwoblèm. Pandan manzè ap mande m nimewo m pa dakò ba l nimewo m. E manzè pral bon men epi men mennaj mwen kap parèt. Pi cool! Pi cool! M pale w, ou toujou ap fè stil. Ti grimas, se sa m rayi avè w la wi. Sa pou nou bezwen gen. Oh, sa sa fè menn? Sa fè? Vin non! Gade. Sa gen? Sa manzè pou? Ap vini. Mwen, sa k pase? M wè lè w ap fè stil menn. Kòman m pa fè stil la? Sa w ap di m la? Sa w konnen? Lage ti grenn sa nan menm nan, li pa mal non. Se frè m li ye, papa. Kòman frè w la menm? M di w lage l nan menm. Bon, ou ka jere bagay sa yo kounya menm. Sa k fè sa? Oh, paske m gen bagay pou m jere menm, m gen bagay pèsonèl mwen pou m jere, bagay sa yo m ka antre nan pale, al nan bagay sa yo menm. Tankou kisa menm? Oh, ti demwazèl dènyeman menm ki tèlman ap domine m bagay. Ou ka jere bagay sa yo kounya frè m. Ki ti demwazèl? Ti dam, ti zanmi w lan, zanmi w lan sou te pran w te vire avè l la. Enben, sa w te vle m fè menm? Oh, kòman sa w te vle m fè a? Antoulèka, patnè men, yon sèl bagay m te ka fè pou ou la, men fòk ou ta fè yon jès anvan. Ki jès m pral fè a? Se bagay lajan ou konnen m ka jere w. Bagay lajan? M pa wè m se menm ni pa lajan gade pou wè. M pa lajan. Kòman yon bon ti grangou menm? M te ka jere w. Kontra men kijan l pral ye. W ap lage zanmi m nan nan men w, epi ou lib. Sa e pi bon okazyon frè m. An w vin gen bo. Mennaj mwen m renmen anpil lan wi men. Chache yon jan men yo koupe manzè monchè. Genlè pa zanmi m monchè. Mennaj mwen renmen anpil lan wi. Sa pou m te di w la menm. Oh mezanmi. Ou pa zanmi m monchè. Pou m gen yon vye fanm la mesye, pou m pa fè yon vye koupe la mesye. Fò m gen ti kòb lan menm, pou m al yon fanm konsa. Vin kote ap mande nimewo l ap fè makak. Dènye bagay manzè di m. Manzè di m ke li pa renmen m pou mennaj li. Pou plezi. Wè la. Mezi m pa sipoze kale w kon nou la. A wè la fanm di w bagay sa. M pa renmen jan de vi sa yo menn. Mwen renmen mennaj mwen anpil. Wè sa manzè fè l ap peye li. Se wè lavi sa, nan la vin kote w gon pwoblèm. Yo, an m ale tete paske. Mwen se mwen te vin pase nan tete la wi. Kè m te vin pase nan tete an menn. Yo la non fanm vin kote l menn mande nimewo l. Yo antouka menn, m ap eseye mande w lòt moun konsèy menn. Se, mwen te michèn bagay kou vre non mesye. Mwen menm la mesye pou m jwenn yon fanm. Se peye m peye w nan la jwenn yon fanm gratis konsa menn. Nèg la ap di m li gen pwoblèm. Gade kaka l ap pase mwen menm. On jan pou m fè, al nan mouda madanm li, m ap fè l kite egare, an oze a. Oh non, m pap kapab pou m lage zanmi m nan men w. Kot sa w te ka lage nan men m nan la? Oh, sa w ap di la? Sa w ap di la? Kote w jwenn bagay sa w ap di la? Antouka, baz, jan m di w la, lage l nan men m. Ou oblije bezwen ti fi a pou mwen. Oh oh. Pa fè m sa monchè. M pa kapab baz. M ap ba w kòb menn. M pa bezwen lajan. M pa bezwen. Ben sa n ap fè? A konnen m fin pale avè w deja, w a pase nan biwo m. Pase nan biwo m tcheke m. Antouka m ap panse. Men m poko fin asire ke m ap kapab non. E pou sa w rele m nan? Wi. Pou sa menm ou te rele m nan? Enben ale non. Panse mwen. M ap panse bro. Ale. Yeah. Jonathan, kote w soti la? Ou menm ankò?